Antouka, papa, sa ki la, maestro? Apa nou, apa nou la n ap lite, sa k regle menm? An ba jan m wè w, papa. Ah, m la, monchè, ou konnen, men. M ap swiv ou menm, sa k regle menm? Ah, ou konnen nou la, nou la, nou poze, ou konn bagay yo, frè, nèg pa chita. Vye bèt ap pede anmède nèg. Maten la fò w jwenn mwen la paske m te gon randevou, frè m nan te gon ti kòb pou mwen la, Madèl nan bouk lan, chita non. Monchè, yon Madèl nan bouk lan, epi m pa jwenn li kounya la menm. M rive la, m fon ti chita la, m fon ti poze m la. Apre sa, sa k genyen menm, papa? Apa nou, papa, nou la, monchè, fò ta prete m yon ti kòb wi, papa, paske ou gen moun lòt bò, men, fò ta prete m yon ti lajan, baz. Fanmi an, pa m di w bagay la, frè. Ou konnen, misye te kenbe de bèt mwen la, e Dezilme, l kenbe de bèt mwen la, nèg pa m. Misye fè m peye yon pil kòb la, 1000 dola misye fè m peye kounya. Misye te voye kòb yo pou mwen la, m al dèyè li. Bon, m tande y ap di m konsa, wi, yo pa ka bay tout kòb kounya, m oblije tounen la. Ey, ann kite lapriyè, ann pran kantik. Monchè, dat wi, dat m konnen w sou tè a, papa, fò ta gen yon ti fanm wi, baz. Monchè nèg, ou konnen, fanm yo kounye a fè fanm yo e vòlè yo ye menn. Ah, menm si vòlè, fò ta gen yon ti fanm, monchè. Monchè, mwen nan zòn nan la, maestro, m prèske m pa wè yon fanm non, pase fanm yo kounye a wè jan y ap mennen. M prèske pa wè yon fanm distans kounye a fanm yo vin la. Se vre ou konnen tout ti frè m yo, men tout ti sè m yo, mwen k premye. Men tout gentan pitit, pitit la ap grandi. Mwen, m ta sipoze gon ti pitit tou, tout byen m ap fè yo, fò m ta fè pou pitit mwen tou. Kounye a, pa di m konsa ou toujou ou nan goch lin, dwat lin non, leswa, monchè, si w pa gen fanm. Pa di m fò w chache yon ti fanm, monchè. Ah, monchè, nèg tankou m pa ka nan bagay sa yo, monchè, m pa gen tan pou bagay sa yo. Monchè, pandan n ap di sa a, bay, yon sèl ti fanm m wè nan zòn nan la, mwen, mwen pa konn jan m ta fè rive sou ti fanm sa a non, apa. Manti. Kibò w wè ti fanm sa a menm? Yon ti seksi, men. Ti seksi a, menn, li rete sou do anlè a, menn. Ti seksi a, ti seksi, gen plizyè seksi anlè a menn, kiyès ladan yo? Monchè, ti seksi wouj la bay, ti seksi mens wouj la. M pa fin sonje non l non. Ok, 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 m wè kiyès, m wè kiyès. Ah, depi w pale, bon, m ap fè w jwenn fanm nan monchè, e mwen ki mèt vil la monchè. Kòman w ap fè fè m? Depi m di w m ap fè w jwenn fanm nan monchè, ou mèt poze w, men sèl sa, fò w jere m, paske w konnen, ou konprann, on bagay yo give to give yo ye. Fò w jere m menn. Mwen karaktè si yo. Non monchè, pa gen karaktè si monchè. Depi nan lanmou monchè, pa gen afè karaktè si. Depi fanm nan renmen w, ou konprann, ou te mèt te wè l te tankou dyab, l ap vin tounen yon zanj menn. Monchè maestro, ou konnen se pou jere m pa ka jere. Tankou m gen nan koulin anlè a menn, wè vye tayo vye yanm menn. M ta lage w la fouye vye tayo vye yanm la menn. Nou pa t ap gen pwoblèm monchè. Pa gen pwoblèm monchè. M ap fè w jwenn fanm nan monchè. Ou mèt poze w monchè, depi w lage dosye a nan men m w ap wè kat sou tab. Ou mèt al dòmi aswè a, ou mèt reve fanm nan dèyè do w wi. Ah monchè ou pa ka ap di m pou m fè rèv san Ah depi w wè m di w mèt al dòmi monchè ou mèt reve fanm nan dèyè do w. E mwen k di w, e mwen k mèt vil la monchè. Sa n ap di la? Depi w wè m di w. Ban m di w, sa vle di mwen fò m ta wè manman l tou, m ta eseye fè yon ti pale a manman l paske. Ah ben n ap kòmanse, m ap kòmanse fè w jwenn fanm nan pou pale avè l avan, apre sa kounye a la, epi kounye a w pral prezante devan manman w, ou gentan pre pou marye la, si w ap di sa monchè. Ah monchè, depi ti fanm nan, wa ou konn depi lontan nèg ap travay la, menm frè m nan, si fanm nan ta vle la, m ta fè Kounye a tout lajan sa yo la, ou mete yo nan bout mamit, ou sere yo anba tè la, oubyen tout nan tou wòch, ou sere yo la, kounye a ou sere yo pou marye. Men w p ap prete m yon ti bagay, ou sere yo. Pa gen pwoblèm. M ka prete w monchè, men ou konn bagay yo monchè. Mwen menm pale bagay serye non. Kilè w ap fè m jwenn madanm nan? Monchè, kòm ou fèk di m sa la, m p ap menm dire menm 2 jou menm m ap gentan fè w jwenn fanm nan. E sa k fè m di w mèt al dòmi, ou mèt dòmi ou rete fanm nan dèyè do w. Monchè, pa dòmi reve a. Ou wè ti seksi monchè, yon bèl ti seksi monchè. Ah monchè, depi w wè m di w m ap fè w jwenn fanm nan, poze w monchè. M ap mennen fanm nan, ou wè la m ap mennen fanm nan vini ba ou, ou pa bezwen di yon mo. Ou konprann? Maestro, m renmen ti fanm nan anpil wi. Depi w wè m di w monchè. Bon, kòm ou di m sa la, m te fèk vin la menn, m prale, m ap tounen, tounen m tounen m ap ba w repons. Ou konprann? M ap tann ou maestro. Enben pa gen pwoblèm. Nenpòt lè w vle ou mèt pase nan koulin nan. Ou konn tayo yo la, yanm yo la. Nenpòt lè w vle wi maestro. Ou mèt poze monchè. Anben ok maestro, m ap tann ou. M ap vini menn, m ap vini.